timoun yo? Ou konnen, nou la, n ap fè efò. Ok, e mesye a, kòman l ye? Ah, mesye a anfòm, wi. Se vre? Madam Dialie, m gen yon sipriz pou ou. An palan de sa, madam Dialie, lè fini m a ba w sipriz la. E ti sòti nou te fè semèn dènyè a, kijan w te santi l? Èske l te bon oubyen nou pa t janm pale de sa? M pa gen. Ti sòti a te vrèman enteresan. Apa w te serye, madam Faby? Lè w te di m ou te rankontre avèk mesye Richard, m panse e te manti w t ap ban m. Ah, Dialie, konsa m t ap rete pou m annik ba w manti? Enben poukisa w pran m la? M di w yon bagay epi m fè w rankontre ansanm avè l, se rezon sa k fè m di w Kisa w panse de li? Kòm ou te devan l ou te ka toujou di l bagay men w konnen kounye a la e mwen m avè w ki la ou ka di m si l bon avèk si l pa bon. Li pa mal ditou madam Fatou. Epi kot sipriz lan dat sa? Aww sipriz la se mesye m ansanm avè l la ki ap voye chèche m pou m al fè 3 mwa ankò. Ou serye? Oh, si m pa t serye, m pa t ap di w sa, Dialie. Bonswa, madam Dialie. Bonswa, Sarah. Anfòm wi, Sarah. Ebyen, madam Fatou, m fè yon ti sot deyò, m al fè yon ti lè deyò. Pa gen pwoblèm non, Sarah. Pa mize sèlman. Non, madam Fatou. Dakò. Madam Fatou, fè m kado ti dlo, silvouplè. Pa di m e sezi w sezi non, Dialie. Pou sa m di la, Non, madam Fatou, m pa sezi. Epi ok, m pral pran l pou ou. Dakò. Gad jan yon tifi sanwont, malgre sa m fè l, kareman l vini bo m. Wè, poutèt li menm, chak jou m ap vin kay madanm Fatou pou m te ka fini avè l. M pa ka wè tifi sa. Men li, madam Dialie. Mèsi. Madam Fatou, talè ou te di m èske se sezi m sezi. M pa sezi madam Fatou, paske m te gentan konnen yon jou kanmenm fòk li te voye chèche m. Menm jan pou mwen tou, yon jou. M espere ke mesye ap voye chèche m ansanm a de timoun mwen yo. Ok, Dialie. Men m pa pral rete, se 3 mwa m pral fè. Ok. Men n ap toujou pale epi fò w voye je sou Sara mwen la tou paske Sara m ap pati kite l nan kay la. Ok. Konsa menm madam Fatou, w ap kite Sara nan kay lan. Ki kay w ap kite Sara a? La! Non, e pa la w ap kite Sara. Byen al mete l lakay ou a? Kisa madam Fatou, pou al mete l lakay mwen an? Bon menm la m p ap asepte w kite l kounya la ou mande m pou w al mete l lakay mwen an. Sara sa, li pa t di w li te kay yon moun deja? Wi, Sara te di m li kay yon moun, moun nan t ap mal viv avè l, yo mete l deyò. Ou konn kisa l te fè? Ou konn si e verite l ap ba ou? Sa pou di w se pa mari fi an l te bezwen pran nan men l, epi ou menm menm ou chwazi pou kite l nan kay ou an? Oh, madam Dialie, Sara pa sanble yon timoun konsa. Sara yon timoun byen saj, byen dou, epitou tout jan m vire l m jwenn Sara, Sara pa yon timoun konsa. Madam Fatou, aparans twonpe wi. Lè w wè Sara an prezans ou la, li toujou mete l kòmsi yon ti sen, lè l rive nan lari w konn kisa l ap regle? Men Dialie, e ou m genyen kòm zanmi, si m ap vire la, Sara nan kay la, fòk ou ba l vizit pou mwen. Rann mwen sèvis la, silvouplè. Ok, kòm ou p ap la, m ap fè sa pou ou. Byen, mèsi davans, madam Dialie. M p ap rete non, m pral ale. Ebyen pa gen pwoblèm non, madam Dialie, n a pale. Ebyen dakò. Ok, pote w byen. Dakò. Kèt, jan m wè Dialie ap pale de Sara a, fò ta di l konn yon bagay de Sara l ap kache m. Paske m panse si yon moun pa t konn yon moun, jan l ap pale a, M pa renmen fason n ap pale a. Antouka, m ap swiv. M byen anvi wè Gaël la. Genlè e poutèt sa manman m te fè an ki fè li pa janm vin la ankò. M ap priye Bondye pou manman m te ka pati, pou m te ka wè si m te ka al lakay li. Bòn nan pa la, depi manman m pati la, m ap ka jwenn posiblite pou m ale. Paske li menm depi l al nan mache, li pa janm tounen. M ap fè rapid pou m kouri avè l pou m tounen. Rachel. Wi, ti manmi. M ap fè yon ti sòti la. M panse w t ap dòmi. Non manmi, m pa t ap dòmi non. Enben oke, m ap vini. Oke manmi. Kòm m wè Rose poko vini, lè l vini w a di l mwen sòti. Oke manmi. Dakò cheri. Pa sòti non, m kite w nan kay lan, pa sòti. Non manmi. Yes, manman m pati kounya m ka al wè Gaël, bon m fè vit pou m al wè l. Bondye sa gran, gade l fè manman m pati vre pou m ka pati. Mesye, madam Fatou renmen m vre, li annik pale l poko gen mwa non. Li gentan pran yon ti kòb pou mwen. Mwen sa m pral fè la kòb la. Kounya la m pral nan mache, m pral achte tout sa m gen bezwen. M kòmanse alèz, m kòmanse ap jwenn ti kòb. Yes, m kontan, m kontan, manman m pati, Bondye sa fè, bon m fè vit m al wè Gaël. Oh oh, sa se pa Sara? Oh, madam Jean, wi. Oh. Bonswa, madam Jean. Kanpe w. Men m ka salye w, madam Djali. M pa kwè sa yon pwoblèm si m ta salye w. Ey, kote w soti? Yon kòb madam Fatou te voye m nan m al dèyè l wi. Li te. Kòb madam Fatou voye pou ou? Kòman sa l voye kòb pou ou? Wi. Kot kòb li voye pou ou an? Mennen, madam Djali. An, se konsa madam Fatou trèt, li voye kòb ba ou san l pa menm di m menm. Mwen m panse sou non m li t ap voye kòb pou ou. Enben kòb la, kòm m kwaze avè w gentan sot dèyè l men m pap ba w tout non m ap pran ladan l. Ou pa sipoze fè sa non madam Djali, e kòb mwen madam Fatou voye m lan wi. Sa se pawòl pa w. Epi mache mwen silvouplè. Si e tout kòb sa madam Fatou voye bay tifi sa, mwen konn mwen koresponn avè l. Fò m avè l. Sara, al lakay ou. M pral chanje kòb lan, lè m fin chanje m ap pot sa m ap fè w kado a. Men kòb mwen madam Fatou voye mwen. Ay fout pipi. Mesye, m pa janm ka kwaze yon moun sou wout mwen pou m ta kòmanse mande enfòmasyon ni pou Sara, ni pou Richard. Bon, antouka, m ap swiv toujou. Tifi sa derespektan wi, kòb li. Ala timoun alèz tou papa. Wè, m pral rele madanm Patou pou m ka met nan men l. Bonswa madam. Bonswa demwazèl. Eskize m wi paske m deranje w sou wout, m pa konnen si w prese. Yon bagay m te anvi di w wi. Ou ka pale wi demwazèl. Bon, depi maten mwen nan lari an m ap fè rechèch de moun. M pa konnen si w pa kwaze yo sou wout ou. Youn rele Sara epi Richard. Moun sa yo enpòtan pou mwen anpil. M pa konn kijan w kapab ede m. Si tout. Richard, Sara. Wi madam. An palan de sa madam Dialy, lè fini m ap ba w suite sa. E ti sòti nou te fè semèn dènyè a, kijan w te santi l? Èske se bon oubyen nou pa t janm pale de sa? Lè w te di m ou te rankontre avèk mesye Richard, m panse e te manti w t ap ban m. Ah Dialy, konsa m t ap rete pou m annik ba w manti? Ebyen poukisa w pran m la? M di w yon bagay epi m fè w rankontre ansanm avè l, se rezon sa k fè m di w Kisa w panse de li? Kòm ou te devan l ou te ka toujou di l bagay ebyen ou konnen kounye a la e mwen m avè w ki la ou ka di m si l bon avèk si l pa bon. Men demwazèl, kisa Richard sa ye pou ou? Bon madam, si m ta pran eksplike w, m panse jounen an p ap ase pou m ta eksplike w. Mwen se yon timoun ki ap viv avèk manman m, avèk yon sè m, avèk yon bòpè m. Men mwen pa leve ansanm avèk papa m. E manman m pa janm vle m tounen. Se sa k fè, m vin arive konn kòman l rele, m oblije pran desizyon sa pou m te ka fè rechèch de li paske manman m pa janm di m. Bon madam, pou byen di w, Richard se papa m. Malgre manman m pa di m papa m rele Richard, men se yon bon zanmi li te eksplike sa e zanmi l lan vin di m sa. Se sa k fè m bezwen fè rechèch de li. Paske prezans li manke m anpil. San prezans li, m pa santi m alèz. E m panse si m rejwenn li tou, m ap santi mwen ere nan vi m. Epi demwazèl, kòman fè e mwen w vin mande pou Richard sa, pou papa w lan? Dayè, manman w, e manman w ki te fè w ansanm ak papa w? Si l pa chwazi moutre w papa w, sèke e pa mwen ki pou pral moutre w papa w cheri. Dezole demwazèl, m p ap ka moutre w Richard, menm si m ta konnen m pa t ap janm moutre w. Alowè, nan kafe wi manman n te pran n. Ou wè l ap di papa l rele Richard. E sa fè l pa vle moutre w papa w wi. Li pa konn sa k papa w. O! Madam, konsa ou oblije ap antre nan vi prive manman m? Se vre, mwen gen yon ka ijan paske mwen vin mande w pou papa m, men m pa wè pou ki rezon pou w ap oblije rive nan tout bagay sa yo. Dayè ou pèdi dwa w, ou vin mande pou papa w. Dayè lè manman w t ap pran w nan men papa w m pa t ansanm avè w.